Bonjou tout moun, jodi a nou devan kamera Roro Production, n ap fè yon ti konesans avèk frè Nazaire ke ou konn abitye wè deja nan pwogram li. Donk li pase de prezantasyon nan domèn levanjelizasyon. Donk nou ansanm avèk li la devan kamera nou, nou pral gen yon ti dyalòg ansanm avèk li. Se yon plezi frè Nazaire pou nou ansanm avèk ou. Bonjou, kòman nèg ye? Bon, m ap di bonjou a tout entènòt nou yo, tout moun. Pale yon ti jan pi fò. M ap di bonjou a tout entènòt nou yo, tout moun k ap gade nou kounye a. Nou kontan maten an pou nou fè yon ti dyaloge. Ok. Frè Nazaire, mèsi deja paske ou akeyi nou lakay ou pou nou kapab fè ti dyalòg sa. Donk, jan nou konnen l deja, frè Nazaire pase de prezantasyon nan mond evanjelik la kòm yon sèvitè de Dye, yon adoratè. Nou pa renmen non atis la, frè Nazaire, ou konn sa, pa vre? M pa renmen l tou non. Non, nou pa renmen non atis la, nou se adoratè. Enspirasyon ki ap sòti anndan nou an, li pa de nou, donk nou pa ka konsidere nou kòm yon atis, men nou se yon pòtè. Donk, frè Nazaire, fè yon ti pale nou de frè Nazaire, kiyès ki frè Nazaire, kote frè Nazaire soti an gwo? Alò, kote frè Nazaire soti, kiyès ki frè Nazaire? Nou fèt 9 jiyè 80, nou fèt nan yon ti lokalite ki rele Dèlfòs, dezyèm seksyon komin Tòbèk. Nou grandi la, vrèman nou mèt di depi piti se nan zòn nan m te grandi, 17, 18, 19, 20 an, a 22 zan Bondye kòmanse ban nou ministè, epi nou ap frape. Ok, donk ou di nou se nan zòn Tòbèk. Dezyèm seksyon komin Tòbèk. Ok, donk kòman yo rele abitan Tòbèk? Se Tòbèkwa? Tòbèkwa. Nan ki depatman Tòbèk sitye? Nan sid. Ok, frè Nazaire, pale nou enpe de karyè e kòman ou grandi avèk paran ou oubyen pou kont ou avèk lòt fanmi? Kòman m grandi a paran m, lè m te gen 4 an, grann mwen te pran m e nou grandi nan men grann nou jiska 27 an, 27, 28 an, e nou te grandi nan men grann nou jis apati de 26 an, Dye te kòmanse al fè wout avè nou, li retire nou kote nou te ye a, li voye nou yon lòt kote, yon kote ki se twazyèm seksyon komin Lèkay, ki rele Trikon, nan zòn sid. Dye vin voye nou, de la n separe avèk grann mwen, se lè sa m sispann grandi avèk fanmi. Ok, men e te gen yon rezon byen detèmine ki koz ou te separe avèk manman w? Non, jisteman, depi a 4 an grann mwen te pran m. O, li te pran w nan men manman w? Wi. Ok, e pou papa w? Papa m te menm kote ak grann mwen. Oh, ok, ok, ok. Alò de grann kote manman w oubyen grann bò papa w? Bò papa m. Ok, ok. Ok, e a laj de 26 an, kòman ou ka dekri enpe oubyen rakonte yon ti kras kòman vi a te ye oprè de grann ou? Bon, jisteman, ou konnen, yo di grann, depi yon pitit nan men grann, e sèl ti kras bagay pitit la ap gen, l ap toleran. Ok. Sof, ou konnen depi pitit la nan men grann, ou vin trè alèz, paske grann nan, li pito pase mizè, jan sa ye, paske li pap kite paran repwoche l, l ap pase mizè kanmenm. Nou te toujou alèz, nou te toujou byen manje. Bon, malgre dèfwa nou konn fè kèk bèl kout grangou tou, men kanmenm ou konnen, nou te viv trè alèz, paske grann mwen te tolere m anpil. Malgre gen de lè l konn pase m bèl ti kout frèt, men li te trè toleran paske l pa ka kite n fè maledve twòp. Paske petèt nou te ka grandi, nou te ka vin yon delekan jodi a. Men gras, li te fè yon bèl travay e li te kite yon eritaj ban nou tou, e ki se levanjil. Ok. Frè Nazaire, kòman w te vin rive dekouvri ke w gen yon apèl pou vin sèvi Bondye? Bon, jisteman, e lè mwen te genyen, depi a 4 an, grann mwen te pran m, nou te konn fè chemen, li te fè chemen legliz avè m. Epi a 11 an, pandan papa m te gen yon maladi k pran l epi l ap, yo priye pou li, epi m tou pran Jezi pa m. Vrèman. A 11 an? Wi. Epi 12, 13, 14 an, a 15 an papa m vin mouri. Bagay la te vin di. E pa rapò yon seri de zanmi m genyen, dèfwa nou konn pèdi sèvis yo, nou pa al legliz, nan sòti a zanmi. Men, a 21 an, m vin fè yon lòt, m vin fè yon lòt, yon lòt chanjman. M di bon jan sa ye, m kòmanse vin gen anpil matirite, m di bon jan sa ye, m ap pran chemen legliz mwen jan m dwe, zanmi pa ka fè m pa, zanmi pa ka fè m rate sèvis mwen. A 22 zan m batize, epi, men nan koral m te reskonsab, dayè pandan m ap di sa, se pa mwen menm ki te mande batèm, se pa rapò a atitid mwen, jan m fonksyone nan zòn nan, pa rapò a respè m gen pou tout granmoun, jan m ap, jan m ye nan levanjil tou, pastè a te mande m pou m batize paske l te vle m prezidan lajenès. Vrèman, le menm jou m batize, epi yo nome m kòm responsab ofisyèlman. Epi vrèman, n ap evre. Nou la, nou la, tout pwogram yo, se mwen menm ki toujou dirije. Dèfwa, nou toujou fè fòmasyon pou lajenès. Bon, a tou sa, nou, bon, fò m di w, Dye fòme nou anpil. Nou pran tout tan n pou Dye fòme n. Gen bagay, gen de sijè nou konn ap trete, se pa moun ki ban nou yo. Se pandan n kouche, Dye gen dwa ban nou yo, fòme n, li fòme nou. Epi n ale, jisteman, nou ap evre avèk lajenès. Men, an 2004, 2005, Dye vin fè apèl nou, jisteman, m vin ap konprann apèl nou, paske l ap deplase m pou l voye m yon lòt kote. Vrèman vre, se lè sa m vin konprann apèl, kòman Bondye rele m, se lè l voye m kote l te voye m la, paske se nan legliz mwen te ye, epi Dye vrèman leve m, li di m pou m ale. E lè m rive kote a, bon, sa te vrèman, malgre te gen anpil difikilte, men nou te reziyen nou avèk difikilte paske se Dye ki te voye nou, nou te oblije reziyen nou, nou kontinye. Ok, anplis de yon moun ki te konn travay avèk lajenès kòm m te ka di sa swa oratè ou di mwens konferansye, donk ou te yon chantè, yon animatè, kòman ou te vin dekouvri talan sa nan ou? Bon jisteman, alò, se pa rapò a, pa egzanp, chak sèvis yo ban m dirije legliz la, lè yo wè talan m, lè yo wè kijan m ye, yo toujou ban m dirije, jis yo vin kontinye, kontinye, kontinye. Pa egzanp, mwen menm, m vin pa gen okenn, mwen vin pa gen okenn plas vid, yo te vin itilize m anpil pa rapò a talan m vin gen. Men pou m vin konprann talan m, se pa rapò a jan y ap itilize m. Pa egzanp, chak lè yo ban m dirije yon sèvis, Dye pase avè m nòmal, epi yo kontinye, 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 jis m vin konprann talan m gen. Ok, pandan w ap evolye nan domèn sa ki se swa yon adoratè kèlkonk, èske ou pa jwenn de difikilte kòmsi pou ta anvi dekouraje pa rapò avèk sa ke yo ofri kòm tretman pa rapò avèk lòt mizisyen ki andedan legliz? Kòman ou te mennen konba sa antre vi ke w ap mennen andan legliz kòm yon kondiktè de louwanj pa rapò avèk sa ke ou te ka ye deyò a? Èske menas sa ou pa t viv li nan mond, nan karyè evanjelik ou? M viv li e non sèlman jis kounye a m kontinye viv li. Jis kounye a si m ta gade pa rapò a nèg k ap evolye deyò a, mwen menm ki s on adoratè k ap, bon, m mèt di ki redi anpil. Si m t ap gade sou sa, m t ap gentan petèt abandone. Anpil dekourajman. Anpil, anpil, anpil dekourajman. M jwenn anpil difikilte sou wout mwen tou. M jwenn anpil difikilte. Men, nou kenbe fèm paske se Dye ki fè apèl nou. Nou reziste kanmenm. Ok, frè Nazaire, nou pral antre nan yon lòt pwen ki ap enterese anpil moun. Kòm anpil moun ap viv e se yon, mwen rele sa pwen fò mwen menm, mwen rele sa pwen fò, e an koulis na gen pou n pataje poukisa m rele l pwen fò, men n ap antre ladan l kounya la. Tout moun k ap gade frè Nazaire, yo remake ke se yon non vwayan. Èske w ka ba nou yon ti istorisite de sa? Li poko bagay, sof pandan manman m t al, manmi m t al nan mache, li kite m, yo koupe cheve nan tèt mwen. Jisteman depi lè a m vin mwen konsa. Sof nou pa, petèt lè m te gen 17, 18 an, nou te ka deranje. Oh, a ki laj, a ki laj ou pèdi vizyon? 2, 3, 2, 2, 2 zan ou 3 zan. Oh waw! 2 a 3 zan. Ok, a 2 a 3 zan, e tout sa w sot ap di m yo la, se bagay ke w viv toujou nan non vwayan w? Ya. Ok, ou vin konferansye legliz, tout bagay sa yo pandan w pa t gentan wè? Ya. Ok. Ok, men frè Nazaire, nou wè w, ou vrèman atache avèk chan desperans ou, ou vrèman atache avèk tèks biblik yo. Kòman w rive metrize yo? Monchè, kòman nèg yo fè yon òdinatè oubyen yon laptop? Yo fè l tou pwograme. Non sèlman tou m swiv anpil seminè dabò. Dayè, lè w al swiv, se chache w al chache. Pou gon bagay ou kenbe, sa w al pran pou l rete. E avèk tou, mwen menm fò m di w, m pran tan m, m chita, m poze m pou Bondye fòme nou dabò. Paske gen defwa, se pa sa moun nan ba w te ka tande sèlman. E gen de bagay se Bondye ki ban nou yo. Paske m gen dwa rete yon kote la, oubyen lè m pral dirije oubyen lè m pral fè yon fòmasyon, m sèlman di Bondye pa kite m al fè sa m pral fè avèk lachè. Petèt si m te gen kèlke vèsè m te konnen, Dye ajoute l. Ok. Dakò. Frè Nazaire, e ban nou yon ti, rafine bokou plis pou mwen, èske m ka rele sa evenman, kòman ou di ou te rive viktim de de zye w yo? Jisteman, vrèman, manman m te kite m al nan mache. Epi, pandan m sot nan mache, yo koupe cheve, yo koupe cheve nan tèt mwen paske cheve m, cheve m te long, yo te konn trese yo lè m te piti. Epi yo koupe l avèk tout po tèt la. A tout po tèt la? Ya, jisteman. Èske sa rive otomatik, d'une manière rapide, ou di mwens se e pa pwogresyon w ap vin pèdi vizyon oubyen ou jis. Non, pandan m piti epi manmi m di m, m di je ap grate m epi. De tanzantan ou vin pèdi vizyon. Ok. Ok. O, ki, kòman m te kapab di sa, selon ou menm, ki, èske ou konsidere sa kòm yon andikap? Nòmalman se sa ke l ye, men pa rapò avèk jan w ap viv, èske ou konsidere l kòm yon andikap? Bon, èske l twò enterese m? Petèt lontan, lè m pa t ko gen anpil swa matirite espirityèl, li te enterese m. Men kounye a m pa wè sa twò enterese m non. Pou m di l se yon andikap. Ok. Bon, a laj de 2 a 3 zan, gen anpil bagay ke ou pa gen chans dekouvri avèk vizyon, sa vle di a lèy. Donk gen bagay vrèman ke ou pa gen konesans de yo. Ok, pa egzanp, èske lè w ap viv yon evènman swa a zòrèy ou oubyen pa rapò avèk sansasyon, le sens du toucher, èske ou pa konn gen kiryozite kòmsi pou ta anvi viv fizikman sa ke w ap santi a oubyen sa ke w tande a? Men non, li pa osi. Alò ban m di w, lè Bondye ka fè yon bagay, nou pa twò, kòman m ta di, kòman m ta eksplike sa? Lè Bondye ka fè yon bagay, ou kite l fè jan l dwe fè l la. Li pa yon kiryozite. Pandan m di w sa tou, m se yon moun, anpil bagay mwen di, peyi Dayiti, e sa vle di m pa piti. Yo gou anpil. Ok. Yo gou anpil. Ok, donk frè Nazaire li pa gen oken mankman, sa vle di ou vin abitye avèk mòd de vi sa, pa gen anyen just ki manke, ni ki enterese w de pli. Avèk tou se jan Bondye fè l la, jan l di m nan. Ok. Se sa k fè m vin trè alèz. Ok. Ok, yon lòt pwen ankò ki enteresan frè Nazaire, ou marye, ou apèn gen yon bebe, sa se pa ou pral di m ni mwen konnen l mwen viv li. Donk kòman istwa sa te ye pou ou pou te rankontre avèk moun ki ta pral madanm ou an? Ah, yon ti bagay ki te senp wi. Oh, l osi senp. L osi senp. Men, nou te fè 8 an zanmi. Nou te byen anpil. Ok. Men, lè nou te tèlman atache, gen moun ki te konn di konsa, A entèl w ap marye? M te konn fache! M pa t konn dakò. Lè yo konn ap fawouche m, m pa t konn dakò. M di, a entèl nou t ap ban m madanm mwen. Alò, non jèn fi madanm mwen se Enèz. M di, a, si m ta bezwen ban mwen se Enèz m ap ban madanm mwen. Men gen yon lè m fè yon revelasyon, m wè se yon moun ki di m konsa, Men Enèz pou marye, pou marye tande, si w pa marye avè l m ap wè kiyès w ap marye. Men, gen yon lè m te byen fache, m konnen se fache m fache ak fè m fè revelasyon an. Monchè, aprè 8 an, epi, mwen m se yon moun ki, pandan m ap di n sa tou, m se yon moun ki te trè konplèks nan fason abiman m, teni m. E pandan m fè yon ti abiye, lè sa m mete yon chemiz vè gazon, menm jan moun yo konn di a, epi yon pantalon nwa, yon ti jile nwa. Epi m gen yon prezidant dam legliz li ap gade m, li di m, gade kòman misye bwodè. M ap bon entèl wi. Epi m fè yon kout 100. Aprè 3 jou l tounen sou pye m ankò, li di m, ou pa janm pale avèk sè Enèz? M di non. Li di, a monchè al pale. M di non m pa dakò. Li di non al pale. Vrèman vre, epi yon lè, m gen kat sou telefòn mwen epi m te Okay. Epi m fè yon ti pale. Epi m fè yon ti pale yon 4 oktòb. Epi aprè yon 24 jou, bagay tonbe konplè. Men fò m di w, lè m pale avè l premye ti pawòl li di m, li di, nan rèv ou ye la. Nan rèv ou ye la. Ok. Aprè sa, kòman l te vin akeyi ide a aprè l fin mande w si se nan rèv ou ye? Kòman w te konprann li akeyi fason ke w te abòde l? M kontinye. Ou kontinye. M kontinye. Jiskaske. A se yon zanmi w genyen, e zanmi an, yon bon zanmi m te ye. M kontinye. Kontinye. Men m gen enpresyon e paske n zanmi ki fè l di e nan rèv, si e nan rèv vre. Enhen, ok, ok. Donk, sa vle di, jan nou te zanmi an, li pa t ap atann se ta yon tèl deklarasyon ou t ap rive sou li. Li pa t ap atann sa. E finalman? E finalman. Epi, apre 22 jou, li rele m, li di m konsa, Frè Nazè, ou konn sa m di w? M di non. Li di, si w ta gen yon mennaj ki fè, ki malad nan kè, kounye a ou ta di pou l viv, fòk se kè w ou ba li, kisa w ap fè? Waw! M di m ap fè yon byen pou mal. M di m ap fè yon byen kanmenm, menm si m mouri aprè, menm byen an ka mennen m nan syèl. Epi tande misye ret reponn mwen. Alelouya! Sa se bagay de moun ki te vrèman, yo souvan di sa, sèvitè, e de moun ki zanmi se de moun ki renmen. Depi w wè de moun ka fè zanmi, siman ke yo renmen, e gen yon bagay petèt a lavni ki kapab mache, menm lè pafwa e relasyon yo konn pa nan plan Bondye, ou konn vrèman zanmi avèk yon moun e poutan li pa oblije e mennaj ou, e konsa tou, se yon bon zanmi ki fè yon bon mennaj, e se yon bon mennaj tou ki fè yon bon madanm. Donk, li te bon pou te zanmi avèk li dabò. Ok, frè Nasè, kòman madanm ou, ou di mwens mennaj ou te konprann ou pa rapò avèk defèt fizik sa, ou di mwens se kab di andikap? Ah, m pa ka eksplike bagay sa non pase se wè n wè n la. Wè n wè n la. M pa ka, on bagay m pa ka eksplike kòmsi petèt nou genlè te fèt ansanm oubyen. Bon, alò youn nan bagay tou anpil moun konn poze m kesyon, alò se yon bagay m ap di, se yon gwo evenman. Mwen menm, m ap tou bay ti bagay sa pou tout moun k ap tande m oubyen k ap gade m tou. Moun ki te sou wout mwen yo, monchè se de moun ki vrèman m ka di lè yo te sou wout mwen, se vrèman moun ki espesyal. Dayè, Youn nan pi gwo pwoblèm mwen te genyen, se paske nan vi m m pa t renmen enfimyè. Paske majorite moun ki te sou wout mwen an, ki te swa renmen m, oubyen ki te swa panse petèt m ka marye yo demen, se enfimyè yo te ye. M pa t renmen enfimyè. Se youn nan rezon ki fè m pa t renmen enfimyè, m te di, a, antanke yon adoratè, lè m fin fè 15 jou deyò, epi apre 15 jou a kounye a m pral vini, lè m vini kounye a madanm mwen di m pral travay de nwi. Sa pa t vrèman fè m byen. Se sa k fè m te di Bondye m pa janm renmen enfimyè. Sa vle di, rankont mwen oubyen maryaj mwen a madanm mwen, yo di moun pa janm fè lwanj devan fi wi. Sof m te di, yon moun pap janm, yon moun ka mari, ka gen yon fi, ou ka gen mari nenpòt fi, men ou pa ka gen mari madanm pa m nan. Wow. Sa se mwen. Sa se mwen. Ok. Frè Nazaire, gen bagay ki vrèman de Dieu. Donk men sa pa anpeche ke nou pran pwen de vue sou sa. Toutalè a, ou t ap di nou konsa ou te abiye chik chèk chòk avèk pantalon nwa ak chemiz vè. Èske nan laj ke ou te ye a, ou te gentan viv koulè, ou di mwens èske ou viv de yon enstriksyon espirityèl, diven ki aprann ou konn yon seri de bagay? Non, men non, fò m di sa byen. E lè w tonbe sou yon pwen, li foule, sa pa di l kase. Nou te konn gen ti vizyon, men se pa rapò a. Pandan m di sa la, se pa rapò a yon matant mwen m te gen k mouri. E m te vin fè yon sezisman. Sa vle di, bon, m vin prèske wè tout bagay yon sèl koulè. Sa vle di pa rapò a yon san ki te vin nan tèt mwen ki aji sou je m. Ok. Ok. Donk, frè Nazaire, tout moun ki fin marye, yo gen yon bagay ke yo ap tann, ki se fwi maryaj la. Donk, ou gen yon bebe. E se yon fiyèt. E kòman w te akeyi fwi zantray ou sa? Premyèman, m te di Bondye, jou m marye se yon pitit fi l ban mwen. E m te di Bondye fò l sanble avè m dabò. Fò n menm koulè. Waw! Jisteman, imedyatman madanm mwen ansent, sa ki te pral fè m pi kontan, se paske le menm lè madanm mwen ansent, m gentan konnen se yon pitit fi m ap gen. Ok. M te di l, pa bezwen al fè sonografi non. Paske Dye fè m konnen se yon pitit fi m ap gen. Efektivman, se yon pitit fi m gen, wi. M vrèman kontan paske se yon pitit fi m te mande Bondye epi l ban mwen. M vrèman kontan. Epi k renmen papa l anpil. Epi papa renmen pitit la anpil. Epi, m pa wè sa m ka di plis ke sa. Alò fò m di moun yo k ap gade m nan, m se yon moun lè m chita ap dyaloge a moun mwen souri anpil. Men bon, ou mèt souri mezi w kapab, moun yo te deja renmen w deja. Fò m di w sa frè Nazaire, ou gen yon piblik ki vrèman apresye w. Malerezman feedback yo pa rive jwenn ou. Men se sur ke apati de videyo sa yo ke n ap prepare la, ou pral gen les yeux du monde entier sou ou, paske ou konnen nou annafè avèk yon gran youtuber, yon gran blogger. Donk ou pral genyen des milliards de vues sou ou nan mwen de kèlke mwa. Donk ou gen aksè pou souri, pou mete, pou voye lajwa avèk ankourajman bay pèp la e sitou moun ki renmen w yo. Donk n ap kite yo an kèlke segond pou fè yon ti pale avèk pèp la an kèlke mo de konsèy ou sa w santi ki vini sou kè w. Alò jisteman, sa m santi ki vini sou kè m, m vrèman kontan, m vrèman kontan. E answit, m vrèman remèsye Bondye tou dayè pou fanmi sa l konekte nou ansanm nan, ki pèmèt, e alò ministè sa se yon temwanyaj pou mwen dabò, avan tou, avan m bay sa ki sou kè m, m ap mande chak moun petèt ki ap swiv, ki ap wè, ki ap gade videyo sa, ki ap tande m tou, e m ap konseye chak moun, e petèt ankouraje ministè sa, ankouraje Roro Production tou dabò, e se youn nan bagay ki fè m kontan, e Bondye ban m ministè sa. Se youn nan ministè tou ki ede m non sèlman wè tout tan karyè, bon nou gen 17 an Miko dabò, men se youn nan ministè ki voye n lwen, ki voye n trè wo pa rapò a petèt e sèvis nou dirije yo, pa rapò a moman nou pase yo, se youn nan ministè ki voye n trè wo. Pandan m ap di n sa, pou mwen, tan m te gen nan ministè avan, pou mwen sa potko anyen. Se youn nan ministè m santi ki grandi m, ki mennen m wo, e se youn nan ministè tou ki ban m yon gwo tonton, gwo tonton boul temwanyaj. Pa rapò a e sezaryèn madanm mwen e depi nan ansent, se youn nan ministè ki e voye m wo. E pa e plis kounya, m santi m gen jwa sou kè m pou m chita, pou m wè se avèk Roro Production m chita jodi a la, pou n ap fè ti entèvyou, pou n ap dyaloge ansanm. M vrèman kontan. Konsèy m ap bay chak moun, e kantik la di, difikilte yo konn vini, men Jezi kenbe n pa lafwa. Se vre, m ka di n sou wout mwen, mwen kontre anpil difikilte. Si n t ap gade sou 1 an, oubyen prèske 1 an, yon sitiyasyon nou te viv, m t ap gentan bay vag deja. M ap di moun yo, levanjil la, li dous. Yo di levanjil la dous, men pa konprann li dous vre. Se sa k fè, lè yon moun ap chante levanjil li dous, pa kouri chante l, paske w pa konn ki etap, ki difikilte moun nan te pase avan l di l dous. Se vre, m ap di chak moun ki la, apèl la li bon, men l pa fasil. M ap bay, m ap konseye chak moun, rete kay Bondye, menm lè w wè wout la li nwa, se jou l pral jou. M kontan, m renmen nou anpil. Alò, frè Nazaire, jis avan ke nou fè konklizyon, èske w gen yon temwanyaj ki te make lavi w, ki ou p ap janm bliye e ki fè de ou yon lòt pèsòn? Ah! Temwanyaj m p ap janm bliye se kote m te kòmanse. Ok. Se kote m te kòmanse. Alò, kote m te kòmanse, m p ap janm bliye, se lòske m sonje gen yon lè m pa ka al legliz, se yon zanmi k prete m yon soulye. Sa se youn nan temwanyaj m p ap janm bliye nan vi m. E m ka di si m rive kote m ye a, dayè, se gras a zanmi. Petèt si m te ka fè 4, 5 kan m pa t ka al legliz, m te ka pa rive la. Dabò, m te ka pa rive la. E se youn nan gwo temwanyaj ki make vi m. E pou m pa di pi gwo temwanyaj ankò, paske se te vin nan kòmansman pou n te bay yo, pou n te di yo. Men n gen gwo, gwo tonton temwanyaj ki make vi m. Ok, nou espere ke yon pwochèn fwa, e paske sitou fò m di w sa, e viewers sa yo, moun sa k ap gade w la, yo pral renmen rewè w yon pwochèn fwa nan yon lòt dyalòg, e non sèlman nan yon lòt dyalòg, nan kèk ti bout videyo, animasyon, nan yon moman d'adorasyon. Siman n ap gen chans pou nou refè yon lòt ti dyalòg ankò. Ok, èske w genyen yon tèks biblik ki make lavi w? Yon tèks biblik ke w renmen repete? Oh, si e pou tèks biblik, se pa yon sèl. Paske youn nan tèks biblik ki te vrèman, ki vrèman ede m, se Efezyen chapitre 6, le vèsè 13. Ok. Sa se youn nan tèks biblik mwen renmen anpil pa rapò a konba n ap mennen, pa rapò a batay n ap mennen. Alò, Se tout kòmansman vèsè 8 a 13 la wi, ki vrèman, vrèman, vrèman tèm santral mwen pa rapò batay n ap mennen, ki di mete sou nou tout kalite zam pa rapò batay n ap mennen, e ki di se pa avèk moun n ap goumen, se avèk otorite k ap gouvène nan fènwa. Sa se youn nan tèks biblik mwen renmen anpil. Ah, premye pati. Premye pati. Ah, ou renmen, ok. Frè Nazè, mwen wè ou gen yon sans mizikal ki vrèman konvenkan. M souvan remake sa lè w ap jwe, depi mizisyen yo ap fè yon bagay kòmsi ki pa akòde, ou remake l rapid. Si pa egzanp, ou sispann rele m Frè Nazè, ou rele m mizik, m ap reponn wi. Waw! Men ou pa t janm te gen yon kiryozite pou al jwe yon enstriman? Wi, kibòd. Ou jwe? M te konn, wi. Ah! Men pwoblèm nan se paske ponyèt mwen te vin kase, m vin pa t ka jwe kibòd ankò avèk tou, moun yo vin pa t vle. Paske yo di m konsa, lè m mizisyen l ap yon pwoblèm pou yo. Paske jou pou yo ban m adoratè se pa jwe. Yo di m ap pèdi, yo di m p ap dakò paske si m vin jwe kibòd, yo p ap ka itilize m legliz la pou m adore. Ok, frè Nazè ou renmen spò? Anpil! Ou te gen chans yon spòtif an kèlke tan? Ou pa t gen chans e pratike okenn spò? Bon, alò, se ofiyamezi, m te di, eskize m, se ofiyamezi, nou te gen plis vizyon. Men se ofiyamezi, lè m vin fè, m di w m te vin fè yon sezisman, epi ofiyamezi, m vin santi vizyon w lòt jan. Dakò. E ou gen yon jwè foutbòl prefere? Oubyen yon spòtif? A nou fò m di w ekip mwen se Brezil. Ok, enben, m santi tou foutbolè prefere w la ka yon brezilyen tou. Alò, mwen prèske renmen tout foutbolè k ap evolye yo. Ok. Men, ekip prefere m se Brezil dabò. E nan klèb yo? Real. Waw! Enteresan. Èske ou genyen yon mizisyen prefere? Mizisyen prefere m nan mond evanjelik la se, alò, lè m di mizisyen, avan tou, moun prefere m, adoratè prefere m se Locha Remy dabò. Locha Remy. Ok. E enstrimantis yo? Enstrimantis se, alò, ou konnen pwoblèm mwen genyen nan mond evanjelik la, m prèske, m vrèman tande anpil, anpil, anpil. Ok, ok, ok. Ou gen difikilte pou vin chwazi vrèman? M vrèman tande anpil moun, m vin gen difikilte pou m chwazi, pa egzanp, enstrimantis mwen renmen. Ok. Èske ou gen yon òm de Dye, yon pastè, yon predikatè ki rive sou ou, ke ou renmen tande? Ah! Alò, èske pandan m ap fè videyo sa, èske m te ka di l? Alò, youn nan moun ki rive sou mwen, mwen renmen tande anpil, se pastè Luckner Joseph. Ok. Avèk youn nan moun, vrèman m ka di w, m renmen tande, e m renmen tande a tout kè m, a tout lespri m, tout mwen menm ki antre anndan m, youn nan moun mwen renmen tande, se frè Egens, paske l gon levanjil ki, bon, li pa yon levanjil relijyon, li pa yon levanjil voye moute, men se yon levanjil tout moun, depi moun nan vle fòme, ou ta renmen yon òm de Dye demen, oubyen yon predikatè demen, se youn nan moun ou ka tande. Ok, nan tout jèn atis k ap evolye la, oubyen jèn psalmis, jan m te kapab di l, ki ap fè albòm, ki ap fè mizik, ou gen youn ke w renmen tande? Bon. Oubyen w prefere atis? Bon. Prefere atis mwen, m plis renmen tande James Peter. James. E nan medam yo? Nan medam yo, mwen renmen tande Rebecca anpil. Ok. Ou renmen tande Rebecca. E nan mond entènasyonal la, nan mizik entènasyonal yo, ou pa tande twòp mizik entènasyonal? Wi, m tande anpil wi. Men ou pa twò abitye avèk? M pa twò abitye avèk. Ok. Bon, fredone yon mizik entènasyonal ou renmen wè. Ay, bon. Mizik sa se yon mizik an anglè men m plis, fò m di w sa tou. Ale, ou mèt lage l, depi w lage l m ap ede w. Mwen plis renmen tande afriken yo. Oh ya. Mwen renmen stil yo anpil. Ok. Mwen renmen fason yo adore. E se youn nan, lè m ap tande yo tou, menm yo konvenk mwen. Ok. Mwen renmen tande yo anpil. Ann ale, ou mèt fredone wi. Se sa k di, ah, e pa, ah, m bliye l. M bliye stil la. Ok. Men m gen mizik la la, m bliye stil la. Ok. Ebyen, frè Nazaire, èske gen yon kesyon nou pa poze w, gen yon bagay ou t ap renmen ajoute? Alò, sa m, bon, m panse m poze m tout kesyon yo. Men petèt, m panse yon pwochèn fwa ankò, m ap byen, byen, byen prepare entèvyou a, byen prepare l. Epi petèt, m panse, m santi entèvyou sa p ap konvenk, p ap konvenk, p ap konvenk moun yo non. Men m panse yon lè m ap byen prepare m, m ap byen prepare m paske, alò m ap eskize moun yo, se yè Wo Production di m li bezwen m, jisteman, nou pa t twò gentan prepare. M panse yon bon jou, n ap byen prepare, paske m panse tou gen kesyon l manke poze m, gen ti etalaj nou pa gentan fè, pa rapò a ministè m, kòman n te kòmanse, kòman, kòman. M panse yon lè, n ap gen tout sa, petèt tou, nan pakou m yo, kòman m te fè jwenn a madanm mwen, paske m wè l pa gentan poze m kesyon sa, li sèlman mande m kòman. Alò, m poze w yo, m poze w kesyon sa yo, wi, ou reponn enpe brèf. Alò, ou te di m, kòman n fè rankontre, m te di w, men m panse nan, ou pral, yon pwochèn fwa m ap di nan pakou m yo, men pakou a, kòman n te fè rive nan lye sa, kòman, bon, n ap pale. Ok, n ap gen pou nou dyaloge. Yon pwochèn fwa n ap dyaloge, paske se an brèf, e ou te di m konsa se an rezime, nou oblije reponn. Jisteman, nou renmen tout moun, nou renmen tout moun. Men frè Nazè, m pa ka kite w ale, oudimwens nou pa ka koupe entèvyou a san ke nou pa antre nan ti dyalòg sa. E Bondye di konsa, le juste vive par la foi. Donk mwen ouvè, mwen rale vèsè sa pou m ka rive sou kesyon sa avèk ou. Kòman, kòman, kòman Bondye rive pran swen pitit gason sa? E kòman w travay pou rantre lajan pou pran swen fanmi an? Bon! Jisteman, se sa k fè depi nan kòmansman an, pa rapò a jan m te di difikilte yo, bon, Bondye beni m kanmenm. Amèn. Bondye beni m kanmenm. Malgre, si se avèk lòm nou t ap travay, menm jan m te di sa, nou t ap kouri kite deja. Men Bondye pran swen n kanmenm. Lè l vle, lè l deside, li pran swen nou. Li pran swen nou. Ok. Enben, frè Nazaire, nou gen yon piblik ki vrèman atache avèk nou e avèk travay ke n ap fè. Yo renmen e lè nou pote jan de travay sa yo pou yo. Donk, sensèman e reyèlman, mwen kwè ke gen moun ki t ap renmen rankontre an kontak avèk ou pou dyaloge, pou petèt yon lòt seyans dentèvyou, oudimwens pou kotwaye w oubyen pou envite w nan ministè yo. Èske ou lib pou pataje kontak avèk yo si yon moun ta vle beni w kèlkeswa? M lib, paske youn nan rezon, youn nan bagay m di ki enpòtan, mwen se zam tout moun ki vle itilize m byen. Amèn wi. Alò, nou ka pataje nimewo m, pa gen pwoblèm. Se 37 42 24 15. N ap raple tout moun k ap swiv nou la, ou kapab gade anba ekran, w ap wè li, pandan frè Nazè ap repete l plizyè fwa pou nou. Se 37 42 24 15, sa se Digicel nou. Se sou li nou gen WhatsApp dabò. E pou moun petèt ki gen Natcom, se 42 84 20 93. Reprann ankò yon lòt fwa. 42 84 20 93. Sa se pou Natcom. Ok, Digicel la, m te bay li deja, se 37 42 24 15. Donk, frè Nazè, ou gen dè milye de moun k ap gade w la e k ap kontinye gade w chak tan e chak moun ki fin gade l yo pral pataje li paske nou gen yon piblik ki atache avèk travay nou ki renmen fè sa donk lè nou mete yon videyo ki enteresan yo pataje l avèk lòt moun pou vin gade donk ou gen anpil moun k ap gade w la mwen te kwè gen anpil moun ki pran nimewo telefòn ou yo yon fason pou yo kapab rantre an kontak avè w swa pou ankouraje w nan travay la e mwen konseye tout moun k ap gade nou la rele frè Nazaire ki se yon ou konnen l deja se yon òm de Dye se yon sèvitè ki sousye de travay Bondye li de Dèkay, se sa? Aktyèlman la li Mirebalais la, li dakò. Jodi a la menm l ap kite. Jodi a nou 4 out 2019. Li pral kite la imedyatman. E pou mwen li chita la nan ti reta sa pou m te ka fè ti dyalòg sa. Li pral kite Pòdepè pou l ale toujou nan kad misyon l, nan kad ke travay Bondye ba li pou l fè. Li te nan Mirebalais donk li pral kite. L ap renmen tande yon moun ki rele l, ki di se ti videyo sa ke l te gade. Donk ki pèmèt li rele l yon fason pou di l yon mo sifi l ap kontan pou ankouraje l. Ou te vle di yon bagay? Alò m tou fè pwomosyon sa tou wi. M ap tou di moun yo m gen yon kwazad la a premye o 7 septanm k ap fèt dezyèm seksyon komin Tòbèk. Tout moun ki vle ede n, n ap tann sipò l. Pa gen pwoblèm, sipòte frè Nazè nan yon konsèy, Sipòte frè Nazaire dans la prière, nan mo dankourajman, paske li bezwen sa. Yon moun ki aple pou vin fè travay Bondye, se pa nenpòt kisa. Donk li bezwen konsèy, li bezwen priyè. E pa sèlman sa l bezwen, li bezwen mwayen tou pou l deplase. Frè Nazaire bezwen motosiklèt, li bezwen tout yon ansanm de choz. Donk, pran nimewo frè Nazaire la, ekri l, rele l, epi kite anpil kòmantè anba videyo a. Mwen m ap fè le devwa pou m pataje kòmantè yo avè l, ou menm ki pa ka rele, ki pa gen mwayen pou rele l, oubyen ki pa chwazi rele l, kite yon kòmantè, yon fason pou nou kapab ankouraje frè Nazaire nan ministè l, nan travay ke li ye, ansanm avèk tout fanmi l, e yon sipè madam ke frè Nazaire, ou pral gen pou wè madam frè Nazaire avèk pitit frè Nazaire. Donk, ankouraje yo nan ministè yo, yon fason pou yo kapab beni, e ou menm tou an retou, ou va jwenn rekonpans sa ke w chwazi fè pou homme de Dieu sa. Pa janm bliye sa sitou. Abòne chanèl la, se fason ke ou ankouraje mwen ki ap fè travay sa pou ou a. W ap voye m nan tout raje al chèche bèl imaj, bèl travay, bon son, bon enfòmasyon ak fòmasyon selon jan ke w bezwen pou m pote pataje ansanm avèk ou. Yon grenn bagay ke m mande w, abòne chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon pou chak fwa nou lage yon videyo pou ou, pou w kapab jwenn li. Epi kòmante, peze bouton like la, se sa ki pral fè videyo nou yo ale pli lwen, lè ou like li, lè ou pataje l, avèk lè ou rete yon abòne nou, epi sitou lè ou kòmante pou di nou bon travay. Yon senp mo, bon travay Roro Production, epi n ap santi nou byen e n ap ankouraje nan travay ke n ap fè a. Se te yon plezi pou n te pataje ti videyo sa avèk ou. Frè Nazaire te nan kay la, nan mikwo, devan kamera Roro Production. Nou remèsye w RBS Production, Robinson avèk Big S Production, avèk tout Ministè Victoire ki toujou la pou sipòte nou, pou ankouraje nou. One love, yon pwochèn fwa. Frè Nazaire, se te yon plezi pou nou te ansanm. Ok, m remèsye w dabò.